M peye avèk enterè. Ou konprann? So, se gon kote k te rive, m kwè se mwen ki oblije tcheke misye, m di misye, Don, bro, nou p ap fè li? Ou konprann? Tèlman ke m te vle ba misye lanmou a, pou lanmou misye te bay la. M panse ke jodi a, bro, m ap forever grateful. Paske Ou Pa Vle se youn nan mizik ki pi mache sou albòm nan. So jodi a, man, se yon veritab plezi pou m monte stage la e ke m gon mizik avèk misye epi mizik la jwenn akèy sa, mizik la jwenn resepsyon sa. Depi n ap travay, nou fè l a kè, enèji a pozitif, w ap toujou jwenn rezilta, moun yo ap toujou kominike. Misye vrèman, misye gon bèl fan base, ou konprann, donk moun yo te swaf yon albòm de misye, e m panse ke jodi a moun yo reponn prezan, man. Moun yo reponn prezan, ou ka wè tout mizik yo, man. We're not talking about one song. N ap pale de tout mizik yo nèt ap jwenn resepsyon. Donk jodi a, I think that's a beautiful thing, man. Bon, I mean, you have to understand, I mean, lè w ap gade Klekou, w ap pran mizik Richard, w ap pran mizik Tony a, w ap pran mizik Fatima, I mean, menm gen lòt mizik tou, paske pa bliye, nan premye gig lan nan Bentley sa se nou ki te jwe, so, nou pratikman kòmsi nou anndan mizik yo. Èske w konprann? So, nou pran san nou vrèman pou nou analize lòt mizik yo. So, yo man, misye gon bèl, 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 bèl albòm ke nou te konnen deja. Bon, nou konnen ke jan lari a yon ti jan pyeje de tanzantan, donk nou te yon ti jan worry pou misye. Men jodi a, ey, lè w bay kalite, bro, ey, lanati, man, toujou trase chemen l ba w pase, bro. Jodi a mwen di sa deja, m pa nan konpetisyon ankò. Jodi a mwen la pou m vrèman bay piblik la satisfaksyon, pou mwen bay mizik la, piblik la mizik, pou m reprezante le maximum que possible. Ou konprann? Paske la, m nan moman, m pa gen laj goumen ankò. E ni m pa pral bay tèt mwen foli ke m gen laj sa, kòmsi m ta di w, kòmsi menm fizikman, bro. Ou konprann? Nou pran plis tan pou nou rekipere, ou konprann? Nou pran plis tan pou nou kreye, tout bagay sa yo vin, fò n respekte yo, se lanati, fò se, n ap grandi. Donk jodi a, m panse ke, yo, nou fè sa n gen pou n fè, nou pa nan goumen, ni nou pa nan chèche, kòmsi m ta di w ap fè konpetisyon, nou sou wout pa nou. Jodi a, 3 dekad nan biznis, e nou gen de makèt nou akeri deja, m gen de kote yo pa oblije rele yon lòt moun ki pa vle pou yo di, ok, men n ap rele Michael. Non, y ap rele m si yo bezwen m. Donk jodi a, pa gen strès sa sou. Jodi a, n ap fè sa n gen pou n fè a. Pi gwo sa m panse ke m gen pou moun yo, se ba yo le maximum de mizik ke posib. Kreye yon katalòg ki as big as possible. Ou konprann, paske nou pa la etènèlman pou n kapab kite dèyè, ou konprann, pou bay, kòmsi m ta di w, jenerasyon ki vin apre yo direksyon, paske tèlman, imajine w, ou gen, ann di, Carimi 2001, Kadans 94, jis jodi a la, bon, ann di w, e Carimi pa pou nou. Èske w konprann sa vle di? Depi w rive nan Carimi an, epi w di, e, a pou zòt. Ou konprann? Sa vle di ou pa nan twòp, pa gen twòp vrèman de, kòmsi m ta di w, nou pa gen twòp liwe, pa gen twòp espas pou n ap fè chèlbè. Carimi an, moun yo trè egzijan, moun yo konn sa yo vle, moun yo te deja fache. La a, jodi a la, nou pote l ba yo, moun yo egzijan, yo di w, yo pa vle twòp sèl, yo pa vle pwav, yo vle konsa pou l kuit. Yo pa, ou konprann? Sa vle di ke jodi a, nou met tèt nou a sèvis piblik la pou nou vrèman bay piblik la yon konsè vrèman ki fè non sèlman fanatik Carimi yo fyè, men Ayisyen an jeneral fyè, paske se premye djaz ayisyen k ap jwe konpa, ou konprann, ki kapab rive nan nivo sa a jodi a la. Donk, nou akeyi l e nou aksepte l a bra ouvè, nou aksepte challenge lan, bro. Bon, jodi a se yon show, hein. Jodi a se pa show kòmsi m ta di w mete nan microwave, non. Se yon actual show. Sa vle di ke jodi a, pa bliye, yo mete les moyens, yo met mwayen pou nou kapab prezante yon bagay vrèman ki d'envergure. So, jodi a, nou vin pi madre, nou vin pi pwofesyonèl, nou konn sa n bezwen, kòmsi m ta di w nou pa egare ankò, kote n ap kite, kòmsi m ta di w yo lolo nou, men la nou trè strik, ou konprann? Donk, jodi a pa vrèman, m panse ke m pase m de ap konvenk moun, a ou pral jwenn. M panse ke jodi a la, si w pa la, w ap rate yon bagay ki istorik e byen malere. Donk jodi a, monchè, mwen ka pwomèt nou ke, monchè, m pa ka pale pou tout moun, men m ka pale pou tèt nou, men ke n ap fè le maximum, si se pa le plis ke maximum nan, pou nou bay piblik la yon bagay k ap fè yo fyè lè yo pral lakay yo pou yo frape lestomak yo, yo di, wè, a wè, sa se yon djaz ayisyen. Bon, pa bliye, vibe la, m ap frape kèk jou wi, papa, paske pa bliye nou soti albòm lan, nou fè Tony an jen, nou soti Kenny an, nou fè Kenny an an septanm, nou soti Jude avèk yon atis matinikèz, avèk Morane, an oktòb. M fèk gon albòm ki soti la, yon DJ an Frans ki rele DJ Kawès, yon mizik ki rele Tou Sèl sou li. Nou gen nenpòt 2 a 3 lòt mizik ki n ap travay, n ap prepare, de bagay konsa. So, san konte vibe. Donk, jodi a, yo. Sa vle di n chaje bagay nan men nou pou fè tout 2025 lan. N ap travay, n ap travay. Jodi a pa gen strès. Jodi a n ap travay, n ap travay, e nou enjoy sitiyasyon, nou enjoy studio a, e yo, nou fè sa nou kapab. Epi, bon, epi n ap travay, men m pa ka di w plis, paske Biznis la vin tèlman egzijan kounye an, li vin tèlman konplike avèk, e lè w ap gade, lè w ap gade kòmsi jan moun yo konsome nan rezo, li vin konplike. Vin konplike. Sa vle di ou pa ka menm konn kisa l ye. So sa vle di jodi a se plis bay moun yo, bay moun yo, bay moun yo manje. La, Ayiti se yon fanm ki toujou ap fè m pase mizè, man. So, ou konprann, m koube m byen ba devan l pou m di l pa, pou m mande l padon. Paske m se yon nèg manman m kidnape, fanmi m kidnape, men jodi a yo tiye ti nyès mwen, so ajenou byen ba bro pou m di padon, nou p ap ka fè l. M pa panse m gen kè a pou m fè l tou, ni m gen fòs ak kouraj la. Ou konprann? So jodi a, hey, nou p ap janm di jamè, men ou konprann? But la, m panse fò m fè yon ti step back. Epi pa bliye tou, ou pral Ayiti, ou pa ka rive Pòtoprens. So ou pral fè tout pwovens. Sa vle di m twouve l yon ti jan kòmsi m ta di w ipokrit. Ou konprann jan peyi a ye a. Donk nou pa vle voye yon sinyal pou nou kraze vi noktin la, paske moun yo pa ka ret nan strès sèlman, men jodi a pèsonèlman m panse m nan yon enpas kote ke bon, fò mwen menm avèk fanmi m nou kapab vrèman reprann yon ti respire, men pou nou kapab rerantre nan lojik sa a. Bon, e sajès, nou konn prensip la deja, ou pa oblije Ayiti pou w ap veye, se tout kote w ap veye, donk pridans, sajès, tafya, blagay, ou konprann yo, sajès, ann eseye wè ke tout moun ki ouvè 2025 lan, y ap fèmen 2025 lan tou, paske nou pèdi anpil sòlda, nou pèdi anpil moun pou 2024 la. Mèsi Mayko. Thank you. All right.